Bonswa, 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 kòman nou ye? Se Ace avèk kiyès? Rose. Ace Rose, avan li te di l se Rose, li te di l se Ace, mwen m te Rose. Bon, kounye a la, m pa konn kòman bagay yo vire. Dayè, sa nou pral pale la, yon ti jan gen pou wè avèk sa. Kiyès ki Ace, kiyès ki Rose? Antouka, se mwen ki Ace, wi, men m pa Rose non, mezanmi. E, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? M ap kite Rose pou salye nou. Kòman nou ye, team Ace and Rose? Nou byen kontan tounen back avèk nou. N ap eseye pou nou poste plis videyo pou nou paske nou sot fè apeprè de yon semèn. Yon semèn. Oubyen plis. Nou pa poste videyo pou nou. Kè nou fè nou mal paske, ya, nou Moun yo ap tann videyo, men sa fè nou mal. Nou tann videyo, gon moun ki sot ekri nou talè a la, sa vrèman, sa vrèman tris. Malgre nou di moun nan nou poste wi, li di konsa, ah, nou pa poste ankò, nou di nou fè yon videyo nou pral poste sa, fè nou poste sa. Yeah. Anyway, so, mèsi anpil avèk nou menm ki tout, ki te abòne, nou menm ki fenk abòne, nou menm ki gen pou nou abòne, anpil remèsiman. Ace avèk Rose remèsye nou. Epi si w potko ale sou Positive Knowledge, kounye a nou gen 4000, prèske 5000 e moun ki ale, nou di moun sa yo mèsi, mèsi, e anpil nan nou tou, nou espere nou vini sou YouTube la, e paske m toujou share videyo sou Positive Knowledge la tou. So pa bliye pou ale sou Positive Knowledge, epi w ap wè foto kiyès? Foto kiyès w ap wè? Ace and Rose. You already know. So, jan w tande l la. So, jodi a nou vin avèk yon bagay pou ou. Se yon bagay ke nou abiye an blan paske nou sot fè video shoot. E pa sa m te menm vle di non. Manti m ta pral ban nou. Li fè m pa ka ban nou manti ankò. M ta pral di paske nou santi nou anj jodi a. E pa vre. Yon lòt bagay m ta pral di. But anyway, li gentan gate sa m ta pral di. Nou sot fè video shoot pou fèt Aiden. Wè lè yon fi pale anpil, li ka mete w nan, li ka voye w nan prizon wi men. But anyway, se pa sa n ap pale. Li pa tann mwen fin pale menm. So, yeah. Se sa w t ap di. Yeah, so jodi a nou vin pale de relasyon nou, nou vin pale de yon fason jeneral, e nou fè ti videyo sa, kòmsi se yon story time, right? Se yon story time, istwa lavi nou, yon story time, se lè pou listwa, istwa k pral fèt. So, pale a moun yo, pale a moun yo. Yeah, istwa nou vin pou nou pale de ou avèk ou a, se kijan lavi Amerika ye, kijan ou ka vin nan peyi a. Lavi a an jan difisil. Sitou ou menm ki jèn ki vin nan peyi a, ou vini nan peyi a gran, epi ou pa vrèman, m pa ka di ou pa gen paran non, but jan de sipò ou ta jwenn nan, ou pa vrèman jwenn li vre. Nou konprann sa m vle di nou an, tankou ou vin nan peyi a gran, ou vin tankou gen tout bagay sou kont ou, w ap take care tout self ou, tout bagay sa yo. W ap take care marabou kreyòl ou a, wè marabou kreyòl mwen bò kote m la. Yeah. Yeah. Se nan, se jan de videyo sa nou vin pou, tankou kijan peyi a ye, kijan, kòman w di bill? Kòman w di bill? Kijan pou peye dèt. Pou peye dèt, non, pou peye, bon, Ayiti nou pa menm gen bill, non, nou pa menm gen mo bill. A di pou nou peye sa w dwe, a sa w ta sipoze peye. Yeah, kijan pou peye dèt ou nan peyi a. Kijan sa tou ka vrèman difisil. Ayiti gen bill wi, men nou pa rele yo bill, nou pa kon mo vrèman pou yo. Nou gen depans, nou rele yo depans ki sa menm. Ok. So, an palan sa, nou pale de marabou kreyòl, de, ou sonje Barikad fon mizik kote yo di konsa, bèl, bèl dyòl, bèl, ou konprann tout bagay. Wè gwosè dyòl madanm mwen. Oh my God. Ok, so anyway, n ap kite pati dyòl la. Nou gentan, mezanmi, m gentan detounen. Ann nou retounen bak nan pati istwa. So yeah, n ap pale de istwa pa nou, epi n ap mete kèk lòt moun, pase gen kèk egzanp bagay nou wè. Ou konprann? So, lavi an vrèman pa fasil. Ou konprann? E gen yon travay pa vle di ke ou fin rive. E, men tout moun gen yon kote pou kòmanse. Gen yon kote pou start, gen yon kote ou vle pou kòmanse pou ale nan chemen an. Pou nou menm espesyalman, li pa t vrèman fasil pou nou paske se pa ke li twò fasil non. Se pa ke nou ni rich ni nou rive. Nou toujou gen goal paske ou konnen moun ki gen 1 milyon dola, li vle gen 2 milyon. Moun ki, paske nou gen yon bagay nan nou ki yon, se pa nou non, lèzòm an, kòmsi an jeneral gen yon ti anbisyon lakay yo. Li pa yon move, anbisyon pa yon move bagay. Se lè w fè yon move bagay pou vin genyen sa w bezwen genyen an, ou konprann? Men anbisyon an li menm, anvi genyen an, paske lè w pa genyen soufri w soufri, ou pa ka vle pou w ap soufri tout tan. So nou menm nou pase de karyè kòmsi bagay yo te vrèman difisil pou nou. Ou konprann? Menm lakay nou, nou pa t kapab peye. Nou rive lè bagay yo vrèman, vrèman difisil. E jan n di l lan, e pa rich nou fin rich. Sitou lè m te ansent. Oh my God. Nya, tout bil yo tonbe sou Ace. Vin pa ka travay. Ou wè jan tèt mwen gwo a, li vin pi anfle toujou. So, pwoblèm gen nan dèyè Ace. So, bagay yo te difisil pou Ace. So, Ou konprann? Menm vant mwen m fè, yo panse byè m bwè anpil, poutan m pa menm bwè byè menm. E akòde, lè pwoblèm yo bay sou li konsa, ou konn gason. L ap bay tèt li pwoblèm. Mwen menm, m ap griyen dan m, èske m ka touye tèt mwen? M ap griyen dan m, m toujou ap gade vye videyo, m ap griyen dan m. E Ace gon di konsa, bon, m pa konn sa w gen kè w kontan konsa. M pa konn sa w gen kè w kontan konsa, non. Nou pa menm ka peye bil yo. M di cheri, yon lè sa ap fini kanmenm. M pa ka fè anyen de sa, ou pa konprann? Se konsa peyi a ye. So, bil yo, ou konprann, pa fèt, jan n te planifye a, se ke nou tou lè de, nou te timoun ki lekòl, ap, ou konprann, n ap bay, ou konprann? So, an menm tan, e de paycheck te konn antre, nou pa vrèman panse sa, anpil nan nou menm ki jèn, nou poko vrèman fè chwa sa yo. So, fèt atansyon paske e ou gen dwa tout moun fè, men pa kouri al fè paske an mòd moun yo atè a glise. So, de paycheck te konn antre, men lè yonn vin ap antre kounya la, li vin ansent kounya. Gon bagay ki rele maternity leave isit, si w Ayiti ou gen dwa pa konn sa, se bagay si madanm nan oubyen mari an. Menm si yo rele maternity leave, e prèske, m pa konn si gen paternity, paternity, non, yo peye, wi. M pa kwè yo vrèman rele paternity leave. Sa m vrèman vle di se sa, yo pa peye a. Yo pa peye jan yo te vle touche a, e sa w vle di. Men mwen, sa m vle di an se ke yo toujou peye w, men ou menm ou pa t genyen paske ou potko full time nan travay sa. So, nou te yon ti jan soufri paske nou pa t panse avèk yon paycheck k ap antre. Sa vin fè m pran yon desizyon, chèche lòt travay. Ou konprann? So, nou jwenn yon pakèt lòt moun tou ki genyen menm panse an, paske sa fè menm pwoblèm sa nou te genyen an, kote nou jwenn moun k ap pale. Nou di si moun ap pale de la, ben ann fè youn tou pou nou pale. Nou ka fè l tou paske nou wè gen kòm egzanp moun nou wè, nou wè kòm Eliante poste yon bagay, kote l ap pale de lavi l, kote l ta di konsa ke li te rive yon lè kote l t ap viv, se chèk, se pa chèk 2 semèn l ap tann pou l peye bil, kote l pa ka jwenn pou l achte manje, pou l manje tout bagay sa yo. Sa nou wè l di yo, se pa manti yo, verite. Mezanmi, gen de lè, peyi sa, li pa menm jan avèk Ayiti. Ayiti, kote w achte yon kay, ou achte yon tè, ou pa menm achte kay, ou ka dwe achte yon tè. Ou achte yon tè, epi ou fè kay ou, konnen w pa nan peye kay chak mwa. Isit, ou ka touche chèk la nan vandredi, vandredi a, nan lendi, lendi premye, vandredi sa menm ou tou pran tout chèk la, ou peye kay la. Epi, lò, fòk ou peye kay la, chak mwa ou peye kay. Chak mwa ou peye kouran. Chak mwa ou peye machin. Ou peye asirans machin. E fòk ou fè, fòk ou mete manje nan kay la, fòk ou okipe, kwè nou menm, fòk nou okipe Aiden, se yon bebe de, li pa t di pou li vin sou tè a. Fòk nou okipe l, fòk nou fè anpil bagay, fòk nou mete rad sou nou, fòk nou mete gaz nan machin nou. Tout sa Eliante t ap di yo, yo vrèman touchan e story li bay la, istwa l bay la, sa fè nou santi ke se pa nou sèl ki te nan jan de sitiyasyon sa yo, gen anpil moun ki nan sitiyasyon sa yo, e nou fè videyo a pou nou di w konsa ke sa nou wè l ap di yo, se yon bagay ki vrèman reyèl. Gen moun k ap kache sa k ap pase nan lavi yo. E nou menm nou pa fin rive non, men tankou lè yo vin wè yo an jan miyò de jan yo te ye a, yo pa kite moun konprann lavi yo. Men fò nou bay istwa yo pou lòt yo k ap gade videyo a, pou, e ki nan menm nivo sa avèk nou, lòt sa k pa ka jwenn travay, ki pa ka peye bil yo, ki nan menm nivo sa avèk nou, pou yo ka santi yo gen yon ankourajman, pou yo konnen demen bagay yo gen pou chanje. Ou pale twòp, bon, bon, kite m di anyen. Kounye a la, kisa m vle di mwen menm, se ke sa Rose ap di yo, tout bagay sa yo, se bagay reyèl, e jan l ap pale la, se bagay Eliante lan ki te vrèman pouse nou, e lè m di Eliante lan, ou konnen anpil nan nou, kijan nou deja panse kilti ayisyèn nan, kijan l ye, anpil nan nou, m gen travay m ale, epi pandan m nan travay yo, epi m konn gen moun ki vin sou mwen, vin di konsa, e, èske yo konn bat Ayisyen masisi Ayiti vre? Ou konprann? Nou toujou jwenn yon moun ki vin pale de bagay omoseksyèl, paske ou konn lakay nou pa vrèman apresye bagay sa yo, nou pa renmen yo ditou. Jiska prezan, mwen menm k ap pale de sa, onètman, se pa yon bagay ke m renmen, paske m toujou pran bèl egzanp, e si tout moun te masisi, e pa t ap, nou menm nou pa t ap la. Menm masisi an li menm pou tèt pa l, li pa t ap la. Li konnen sa, e pa sa ankò, li pa t ap la paske, de vis pa, de vis pa ka, yon vis pa ka vise yon lòt vis. Ou konprann? Se yon tounavis ki vise yon vis. Ou konprann? So, se, ou konprann bagay yo fèt, li fèt avèk yon fason l ta sipoze ye. Men sa se konsepsyon pa nou, malgre se verite pa w, nan tèt pa w, se konsa w wè l. Ou gentan konnen ke, si Pa egzanp, fi ak gason pa t al nan relasyon, an nou di sa ke nou pa t, lemonn pa t ap egziste. Men an menm tan bagay sa yo, malgre se verite yo ye nan zye nou, men se bagay nou genyen lakay. Se bagay nou, se pa ke yo pa reyèl Ozetazini tou, men yo plis ba yo yon libète, yon libète, ou konprann? Pa egzanp, menm kote m ap travay, m toujou gen moun ki gen lòt sèks, oubyen gason ki fi, nèg ki gen tete, gason wi ki genyen, ki mete tete, ki fè yon tete mete, ou konprann? Men ou pa ka dirije moun nan, ou pa ka pale a moun nan de sa li a, ou pale avè l de jan l reyaji. Ou konprann? Se sa k fè mwen menm, mwen gen dwa pa renmen lefè ke sa Eliante ye a nan lavi l. E sa fè nou pale de li an tou. Men mwen menm nou apresye jan de moun li a, jan l travay di bagay. Se konsa jan travay yo wi, yo toujou di konsa ke ou pa ka jije moun nan de ras li. Sa vle di si m se yon Ayisyen, yon blan pa ka jije m de sa. Ni nan bagay travay lè w ap mande yon travay lè w pa yon kote, ni ras moun nan, ni sèks moun nan, sa pa gen anyen pou wè avèk ou. Amwens si moun nan ta vin bagay ou, pa egzanp, si se yon masisi anvi ba w yon tap nan dèyè kòm yon gason, men ya la se yon bagay. Sa li gentan rive nan yon bagay. Paske gen kamera tout kote moun yo ka wè ke moun nan te vin fè yon aksyon sou ou. Sa pral depann de kote. Gen kote pa gen kamera tou. Men sa m vle di se ke, bon, sa w di an gen, nan kote m ap travay la gen kamera tout, gen kamera tout kote. Sa vle di ke si yon bagay konsa ta vin rive, ou konprann, sa vin gentan tonbe nan lòt bagay. Lè yo di konsa pou w kit apresye moun nan jan li a, apresye lòt bagay li fè byen yo, sa pa vle di si moun nan se yon masisi oubyen yon madivin ou ba yon lanmen, ay fout! Ou santi w konprann, gen moun menm lanmen yo pè bay, ou gentan santi w se yon masisi tou otomatikman. Paske sa fè Ayisyen an li menm an Ayiti, yo konn bay moun yo kou vre. Paske m sonje m te rete yon kote nan zòn Kafoufèy, Pòtoprens, men m te wè 2 masisi, se pa 2 kou nèg sa yo pa pran. Ou konprann? E nèg yo te vrèman masisi a nan sans ke m vle di w an ke yo mete kò yo an fi pou te an gason yo ye. Èske w konprann? Bagay yo reyèl. So, e nou fè bagay yo pou nou, jan m te di w lan, se yon bagay jeneral n ap fè, nou te pale, nou pale de nou, nou tou esplike w de pati Eliante la, paske nou t ap gade videyo a, jan, pa tèlman m konn renmen gade non, men madanm mwen pote l ban mwen, li konn gade, epi m wè videyo a, epi m wè jan l ap pale de kòman l travay di. So m ta renmen sistèm ayisyen an nou plis fokis de sa l ap fè de sa yon moun ap fè, olye w fokis de lavi pèsonèl moun nan, kòmsi w antre nan kad moun nan. Alò la m ap di w sa, pandan m ap di w sa, atansyon, ke se pa yon bagay mwen di w ki bon non. Nou pa di l bon, men nou pa ka jije l tou. Bon, m gen dwa di l pa bon menm, ou konprann? Men se pa a nou menm a deside si sa bon, si sa pa bon, si moun nan wè se chwa sa l pran, si se la l vle rive, si se la l vle pase, sa pral depann de li menm. Ou konprann? Paske nou menm si nou onètman vle, nou wè lanati, nan tout nati an, se sèl ti bèt ki repwodui pou kò yo, ou p ap di m chit ou, m te fè w chit wi. Se sèl ti bèt ki repwodui pou kò yo, pa egzanp, ti ravèt la depi l fin repwodui yon fwa, depi l fin fè sèks yon fwa, l te gentan fin, l ka pede fè pitit san pa bezwen. Men apre sa, tout gran animal yo, enkli nou menm ki se imen, ou bezwen yon gason oubyen ou bezwen yon fi, ou wè bagay la, ou wè kòman l ye. Ou konprann? Paske nou toujou gade gen yon bagay ke lè yo fè rechèch, moun ki masisi yo, a vrè di, an reyalite, yo pote plis AIDS, sa vle di yo pote sida plis ke moun ki paske yo, m gen enpresyon ke jan yo itilize, swa jan de yo fè sèks yo kèlkonk, li vin parèt yon ti jan, yo pa itilize prezèvatif epi yo bagay, so pati kominotè sa a, kòman yo rele l, GLB kisa menm te, kisa menm nan, li yon ti jan plis pote maladi sa yo. Men sa se a moun nan, sa se pral depann de ou. Men nou menm, nou renmen, mwen menm mwen renmen wè Eliante poutèt kouraj li, poutèt sa l ap fè, paske li difisil pou rive yon kote konsa, kote ou gentan konn kijan kominote w lan ye, kijan yo pote w, kijan yo wè w. Li vrèman brav. Pandan y ap gade w nan zye sa, ou wè nan ki wè kijan yo wè w wi, malgre sa ou gen kouraj ou kontinye, ou fè kè moun kontan paske lè l ap fè bagay li yo, m p ap ba w manti, e mwen m pa tèlman konn gade fasil, men lè madanm mwen ap gade m konn fè kèk ti kout je m ap, paske mwen e bèl bagay li fè, ou konprann? Yeah, li degaje l anpil nan lavi epi l travay di, epi li kondi truck, li fè anpil bagay ke anpil fi pa vrèman fè vrèman vre. Li kondi truck? Yeah, li kondi truck avèk mennaj li, yo fè anpil bagay, li travay byen di, e si l on kote kounye a la, m vrèman felisite l e li, kòman di sa, li. Li fè efò, m pa konprann sa w di. Li pa deserve. Oh, li merite. Li merite. Ya, li merite kote li a paske. Gen mo kreyòl la vole kite, sa k ap pase. Alò, lè w rive kèk kote ou rive an ta pale kreyòl. Kounye a, tout gen mo kreyòl yo vole ale kite w. Menm merite l pa sonje. Ok, ann ale. M konprann Eliant t ap fè sa tou, wi. Nan videyo m t ap gade avan an, m wè Eliant t ap di, kòman w di bagay sa ankò? Se pa fòt nou, se pa fòt nou. Moun ki ap viv Etazini yo konnen sa. Gen de lè w ap pale kreyòl la, epi gen kèk mo ou bliye kijan pou di. Sa pa yon bagay ki grav, guys. So, jodi an, se te istwa pa nou, epi nou te tou, nou te pran egzanp. E nou renmen pran egzanp. Pou fiti nou gen dwa pran lòt egzanp, ou konprann moun. Men nou plis pran egzanp, a vrè di, moun ke yo gade anpil yo, paske si yo gade anpil, se lè sa vrèman vre, w ap konn kiyès, w ap konn ki moun egzakteman ki gade, w ap konn gen plis moun ki wè egzanp yo. Paske nou menm, m wè Eliant tankou yon, kòman w di sa, tankou yon limyè nan sans ke, kòmsi nan bagay YouTube lan, pou, yeah, yeah, egzakteman, pou YouTube lan, pou jan l reprezante tèt li an tou, ou konprann, e, dizon nou pa pale de sèks avèk pati ke, lè m di sèks la, pati ke, ou konprann, nou pa pale de vi pèsonèl li, n ap pale de sa l fè avèk kote l ap, paske malgre l konnen yon pakèt bagay yo di, li konnen nou pale, ou konprann, li konnen nou menm Ayisyen nou pale, e nou pale, paske yonn nan peyi nan mond lan ki rayi bagay sa anpil, se Ayisyen. Ya, lè w rive anba videyo Eliant w ap jwenn anpil moun k ap kritike de moun li ye a, but M pa tèlman renmen lè ou fè l sa paske ou ka pa renmen jan de moun moun nan ye a, men pa lè w ap kritike moun nan konsa, se yon moun li ye, l ap rive yon lè sa ap fè l mal. Sa ka fè l mal yon lè wi. Men li gen dwa pa montre nou sa nan videyo yo, men yon lè l ap rete l ap kouche sou kabann li, l ap gade tout kòmant yo, l ap wè men kiyès ki fè tèl kòmant sou li, men kiyès ki fè tèl kòmant sou li. Èske pèsonèlman ou panse ke Eliant itilize vi pèsonèl li kòm tankou yon step to. Yon step to sa vle di yon echèl pou agrandi YouTube li oubyen pou fè kèlke lòt choz. M pa kwè sa non, li jis, se menm jan avè nou l fè l. Li jis moutre tout fanatik li yo kiyès li ye. Li jis montre tout sa l fè lakay li, tout aktivite li. Li pa vrèman pale de sèks li, bagay konsa. Pa vrèman, li pa vrèman fè sa. Li jis ap viv avèk mennaj li. Alò, menm si l ta fè sa, m pa vle pou nou pran m wrong. Menm si l ta fè sa, m jis poze kesyon pou konnen paske. Li jis ap viv, li vlog, li ka di jodi a m pral fè yon espageti, jodi a m pral kontwi, jodi a m pral lakay papa m, m pral soti avèk ti frè m. Li jis fè yon bagay pou lavi l. Yeah. Yeah, se te ti pale sa nou te gen pou nou jodi a. Epi tou, nou, m ap di nou lòt ti bagay. Ane a nou pa t fè, nou pa fè vlogmas. Nou pa fè vlogmas la, gen anpil rezon fè nou pa fè vlogmas la, guys. Paske Ace travay anpil. Ace pa gen tan. Si, paske... Depi gon chay ki gen, se sou do m pou l lage chay la. Oh, èske se manti m fè, cheri? Wi, m travay, men sa ou bezwen konnen, e mwen menm ki pwoblèm nan. Sa vle di, men li pral fè nou rayi m, epi l ap fè nou renmen tèt li. Non, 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 e pa vre. Ou konprann? Ace travay anpil, m pa vle ke, paske vlogmas la fòde nou te kòmanse vlog depi soti premye desanm pou rive 25 desanm. Men mwen pa wè n ap gen tan vrèman vre. Pa sèlman Ace travay anpil, mwen menm m travay tou, gen de lè m t ap, m ka leve m pa ka fè videyo, m pa jwenn tan pou m ap okipe de m al travay. Blag m ap fè. Baby, se pa vre. Blag m ap fè, m pa konn sa pete. Ya, gen de lè nou konn pete, wi. Konn konn de twa pete, wi. Kite m pale. Ou pa ko fin pale toujou? Nou poko fin pale. M ap jis esplike sa fè nou pa fè. E gentan 18 minit nou poko fin pale. Kote w ap fè? Yeah. So, se sa k fè nou pa fè vlogmas la, guys. M ta swete lòt ane, si Dieu veut, n ap fè vlogmas pou nou, n ap fè bèl intro pou nou, pou nou fè bèl video. Epi moun k ap mande nou pou vlog yo tou, n ap vini pou vlog yo. Nou jis poko ka kòmanse. Apre sa, nou renmen nou, se tout sa nou te gen pou nou te di nou aswè a. E se nou renmen nou, epi foto shoot Eden nan ap vini, fèt Eden nan ap vini byento. Li di nou yon semèn? Nan yon semèn. Nan yon semèn, Nan yon semèn. So, m pral lage bèl foto yo pou nou. So, an palan de sa, m ap di, well, a la fen, finalman, m ap di mèsi avèk nou tout ki pran san nou gade videyo a. E si w gentan skip l ou rive la, retounen al gade videyo a, paske pa ka, ou pa sipoze fè sa. Ou konprann? That's funny. So, ban m di w, nou di anpil mèsi, anpil remèsiman. W ap fè videyo a pi long toujou. Ok, ok, ok. Ap di anpil remèsiman avèk nou menm ki gade. Jan fè m sou di w lan, si w gentan rive la, ou pa t fin gade, retounen al gade videyo a. So, mèsi avèk nou tout, a tout fanatik yo. Pa wè m non, m konnen gen anpil nan nou ki renmen fè sa, paske mwen pafwa m fè sa tou. Ah, an verite. Fè sa. Ou konn sa m konn fè? M gade si se ton ti tèt zen k gen, m gade kote yo di zen an. Gen moun ki konn fen an, m wè sa k pase. Non, gen moun ki konn make, oh, ale nan 10, lè w rive nan 10 minit. Oh, m klike sou li lontan. M klike. M bezwen kote. Moun sa yo pa bon moun pou moun sa yo pa bon moun pou chanèl ou non, men. Piga nou fè nou sa, non, menm si m di m konn fè sa. So, gade tout videyo a, silvouplè. Mèsi anpil. Ankò m ap di nou, m pa vle pou nou pran l twò mal. So, nou vin nou fè live sa pou nou pale. Nou fè videyo sa, sorry, m di live. Pou nou pale. Mwen renmen live vre sou Facebook. So, nou fè videyo a pou nou pale de lavi pa nou. Bagay yo pa tèlman fasil. So, ou menm si w ap sibi yon bagay kounye a nan moman an, yon lè, w ap rive, men m pa vle pou nou, m gen pou m fè lòt ti pale toujou, paske m toujou fè pale sa yo sou Facebook. Moun Facebook yo toujou vini, yo kòmante, pakèt moun wi. Men nan YouTube, nou manke genyen platfòm YouTube la, so nou, sa fè m vle pou nou menm ou share li, pou lakay ou. Mimi an pou l gade videyo a. Dog la pou l gade li, toutous la. Toutous pou l gade videyo a. Grandma gade videyo a. Manman w, papa w. Grandma gade. Kiyès, kiyès, ki zanmi w te gen avan ou pa zanmi avè l la? Ou konn kiyès m ap pale. Al byen avè l ankò pou jiska fè l gade videyo a. Ok? So mwen renmen nou, nou renmen nou, e sa koz nou renmen nou. So ciao, n ap wè yon lòt fwa. Bye. Fèmen videyo a.